Mistè n ap avanse espirityèlman, twouve yon revelasyon ki fò. Tout pòt legliz fèmen. M ap konseye w pou w entegre nan yon gwoup k ap bay mesaj konsolasyon men ki p ap nwi telefòn ou. Mezanmi se sèl WhatsApp k ap ede anpil moun jwenn konsolasyon nan moman sa a. Pandan emisyon sa ap travèse nan chaken de telefòn, l ap travèse sou WhatsApp, Facebook, Messenger, YouTube, n ap salye chaken de zanmi ki branche nou pawtou ayè. Kèlkeswa andwa, seksyon, zòn ke w ap tande nou la, se votre ami évangéliste Louvens Jean ke w ap tande sou 8 29 2 18 61 28 an nan emisyon n ap avanse espirityèlman. Ke lapè de Jezi vizite w nan andwa kote w ye an. Ou menm ki lopital la m salye w trè fò di manyè espesyal avèk maladi kowonaviris k ap wouji tout anndan w la. Ou menm ki chita sou bawo prizon an, yo te menm di ke w kondane avi w pap janm lage epi yon maladi vini pou l atriste w ankò. Nou vle diw votre ami évangéliste Louvens Jean poze l trankil devan mèt levanjil la nan emisyon n ap avanse espirityèlman pou l pot konsolasyon pou ou. Ou deja konn prensip emisyon sa se pataje a chaken ami ke ou gen sou paj kontak ou. Kèlkeswa l te WhatsApp, Messenger, YouTube, Facebook. Evanjelis la ap konseye w nan emisyon sa, gen de prensip ou dwe sipoze gen anndan w nan moman tèrib sa yo. Li enpòtan pou chante. Li enpòtan pou ret dan lapriyè. Li enpòtan pou temwanye. Li enpòtan pou ret nan konsèy espirityèlman. Pa kite anyen dezaktive w revelasyon mèt levanjil la ba ou. M ap konseye w lè Ministè n ap avanse espirityèlman ke w ap tande sou 8 29 2 18 61 28 avèk votre ami évangéliste Louvens Jean voye yon emisyon pa neglije tande l e pa neglije pataje l paske gen yon gwo epi de ni k ap vòlè lapè lajwa tilòm isiba leve kanpe nan lapriyè kont très maladi kowonaviris sa. Ministè n ap avanse espirityèlman avèk votre ami évangéliste Louvens Jean a pral pwoche anba lakwa pou pote lavi espirityèl ou jis pou ka jwenn libète kont maladi kowonaviris sa k ap wouji tilòm nan moman sa. Avan menm nou kòmanse, nou pral apwoche devan Mèt Levanjil la dan lapriyè pou n kòmanse ak pwogram nan. Selès de Pè an Jezikri, notre Créateur ki chita ou nan fon syèl la. Nan lè sa nou apwoche devan twòn de gras ou, kote l on lè ki tèrib, yon lè ki frajil. Senyè, nou gen lòt bagay nou ta fè, men nou reyalize san ou menm, si nou pa pwoche devan w, nou santi n ap difisil pou nou kapab reyisi nan kèlkeswa sa n ap fè. Nan moman emisyon sa ap pase atravè lemond, nou gen zanmi patou lemond k ap tande nou. E pa paske nou bon, ni nou diy, ni nou gen merit pou tout moun sa yo ap tande nou, ap swiv nou, bezwen prezans nou, bezwen tande nou. Men se paske w enjekte prezans ou nan lavi nou ki fè gen moun patou ayè k ap tande nou. Malgre nou pa gen grand kapasite konesans sosyalman, ekonomikman. Men avèk kapasite espirityèl ou kouvri tout sa yo nèt. Senyè gon jèn gason k ap tande m nan moman sa ki bezwen yon pawòl. Yon jèn gason ki imilye nan sosyete an. Pafwa se pwoblèm pa ka travay. Pafwa se pwoblèm familyal. Pafwa Senyè l santi l vle abandone. Men pandan l jwenn chans li pral twouve nimewo beni sa pou l kontakte sèvitè w la ki se votre ami évangéliste Louvens Jean. Pandan l ap tande emisyon sa, l ap santi yon van trè fre, trè solid ap pase bò kote l. Senyè, gon jèn fi ki desi paske l ap travèse yon sitiyasyon ki pa nòmal. Senyè, gon madan marye, mesye marye k ap tande m, li santi li desi de tèt li, men l pral twouve konsolasyon. Pafwa yo rele l manman milèt, manman mouch, ke i p ap janm gon timoun. Men Senyè, se ou menm ki Dye nou, se ou k ka di yon mo pou nou. Nou leve Senyè chak moun ki jwenn chans twouve emisyon sa, kèlkeswa peyi, andwa, seksyon, zòn ke l te ye. Ke Doktè Jewofa Rafa pote yon konsolasyon pou li nan lè sa. Gon maladi k ap wouji anndan lòm nan moman sa k ap frape mond lan trè fò. Gen anpil peyi ni lè grand pisans pa konn sa pou yo fè nan moman sa. Ebyen sepandan sèvitè w la trankil devan lakwa ke l ap mande yon bagay pou pèp la. O Senyè, men gen moun k ap koute m patou ayè ki santi yo pa konn kisa sèvitè a pral pote pou yo. Men nou jwenn revelasyon trè fò nan men ou, Senyè Papa. N ap mande w fè yon bagay di manyè espesyalman nan moman sa pou pèp sa k ap tande m patou lemond. Senyè, sèvi avèk nou, pa sèvi avèk nou paske nou gen kapasite, men se paske ou menm ke ou gen kapasite ou pral enjekte nan nou. Pou yon moun ki vle bwè klowòks nan moman sa paske l desi de tèt li. Senyè, nan moman sa, jete klowòks sa nan men l. E o dènye jou la temwaye grandè w. E pou l kapab jwenn yon solasyon. Amèn. Se lapriyè n adrese devan w e pa tanke moun ki bon ni ki diy ni ki gen merit. Men se nan non Jezi ki viv ki rèy de mentnan e a jamè. Amèn alelouya mèsi Senyè m ap tann prezans ou. Ou pral itilize sèvitè a pou moun k ap soufri nan moman sa ak maladi kowonaviris sa. Mwen pa konn ki bò w ye nan moman sa, si se lopital la oubyen si se nan prizon an ke w avèk men nan machwè ap panse. Sa fè m p ap presize di w nan travay oubyen w dan lari paske m konn se yon moman difisil. M pa konn si pandan w ap tande emisyon N ap avanse espirityèlman ke w ap tande sou 8 29 2 18 61 28 avèk votre ami évangéliste Louvens Jean, si se sou jenou ke w ye de men anlè. Men m ap envite w pou pase men w pran Bib ou ansanm avè m nan lè sa. Tèks de baz ministè ap travay nan moman sa yo, Se nan Sòm 91, vèsè 3. Pandan w ap chèche vèsyon sa, swiv avèk anpil atansyon, je li pou vous, hein. Se li menm ki p ap kite ou pran nan pèlen. Ki p ap kite maladi ki pou touye ou tonbe sou ou. Mwen santi yon pouse di Sentespri pou m kapab reli pòsyon sa pou ou ankò, ou menm k ap koute m partout le monde. Se li menm ki p ap kite ou pran nan pèlen. Se li menm ki p ap kite maladi ki pou touye ou tonbe sou ou. Tèm ke nou pral avanse devan mèt levanjil la dan lapriyè, tande avèk anpil atansyon nou pral ba ou l. Doktè syèl la gen yon vizit espesyalman li pral ba w kont maladi kowonaviris la. Mwen swete w tande avèk anpil atansyon kisa mèt levanjil la pèmèt sèvitè a di w nan moman sa. Tèm sa ouvri zòrèy ou pou tande ke doktè syèl la gen yon vizit espesyal l ap ba w kont maladi kowonaviris nan moman trese sa. Dispoze w pou w al lapriyè ansanm avèk konbatan jenou an ki se votre ami évangéliste Louvens Jean e ki devan mèt levanjil la nan emisyon n ap avanse espirityèlman ke w ap tande sou 8 29 61 28. Dipoze w nou pral antre ansanm. Not by power, by your spirit, God. Send your spirit, God. Senyè, ou di nan pawòl ou que le cœur ne se trouble point pas, croyez en moi, croyez en Jésus-Christ de Nazareth. Ou fè n konnen ke ou gon vizit espesyalman ke ou pral ba chacun de ami sou latè, chak sèvitè e sèvant de Dieu, espesyalman k ap branche emisyon n ap avanse espirityèlman. Senyè, nou apwoche devan w nan lè sa pou n mande w gras e padon e avèk pèp k ap koute nou. Senyè, gen de pèp k ap koute m Ozetazini. Gen moun k ap koute m Washington, Chili, Brezil. Gen moun k ap koute m Aruba, Senyè. Gen pèp k ap koute m Ayiti nan moman sa a, de men yo anlè devan mèt levanjil lan. Gen moun k ap koute m Santo Domingo. O Senyè, nan moman sa, kote pou yo ta konsole, legliz pa ka reyini. Senyè, plizyè moun pa gen jwenn chans pou yo kapab kominike ansanm. Menm nan travay pa fonksyone. Sa k fè nou menm sèvitè de Dye e sèvant de Dye nou pa ka ba tèt nou pwoblèm. Se paske w te gentan avèti nou avèk pawòl sa yo. Se sa k fè ke nou renmen w Bondye. Ou pa janm di si w te konnen w te gentan avèti nou. Ou pa janm di si w te la Senyè. Se sa k fè tout sa k ap rive nou l te gentan pase deja pou nou. Ou di Senyè nou pa bezwen ba tèt nou pwoblèm pou kèlke bagay k ap rive. Ebyen nan lè sa sepandan ke m ap avanse devan pwogram ou. Ou di nou nan Sòm 91 vèsè 3 a kontinye. Ou di Senyè se ou menm k ap pwoteje nou kont tout flewo viris sa yo. O Senyè nan lè sa men gen yon moun ki desi l vle bwè prazon klowòks. Paske l santi maladi sa k ap frape tout pòt peyi k ap wouji anndan l. Li pa gen grand kapasite ekonomik Senyè. L ap di si maladi sa ta rive sou li kisa l pral fè. O Senyè, menm kominyon di Sentespri deplase nan mond lan. O Papa, se pandan sèvitè w la ap rapwoche devan w. M ap di w, Senyè, touche yon moun nan moman sa ki desi de tèt li. Men gen yon jèn gason ki desi, Senyè. Men gen yon jèn fi, Senyè, ki desi nan moman sa. Men gen yon madan marye, mesye marye, selibatè ki desi. Pafwa menm pastè legliz k ap dirije pèp la desi, Senyè. Menm yon predikatè, dam misyonè desi. Evanjelis, amèn desi nan moman sa. O, men apòt yo, pwofèt yo, Senyè, doktè yo desi. Men sepandan w itilize sèvitè w ki se votre ami évangéliste Louvens Jean. Kè nou poze nou trankil, nou senpleman stil devan mèt levanjil la. O Senyè nan moman sa itilize m pwisamman paske m pa konn kisa m ap di a pèp la. O Senyè se ou menm ki oksijèn lavi a, se ou menm ki doktè pa ekselans. Senyè si pou maladi sa twouve yon sèvitè w pa ba moun lanmen pa ka fè l pa twouve nou. Men sèlman le san de Jezi ke m konnen ki kapab Alelouya glwa ki kapab arejiste nou. Senyè nan lè sa papa touche nou kondwi nou nan lè sa. Oh men pèp la kap tandem senyè de men anlè nan moman sa. Pandan yo ajenouye devan trone de la gras yap mande yon bagay senyè. Ebyen nan lè sa Bondye ke nou kwè ke ou menm ki ka di yon bagay. Nan lè sa Senyè m kwè se ou menm ki ka touche. Nan lè sa m kwè se ou menm ki ka manyen Senyè. Moun sa ki ap desi. Moun sa Senyè amèn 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 li pa konn kisa pou l fè. Li pa konn kisa pou l di. Ebyen se nan moman sa Bondye kote ke m apliye jenou m. Kote m devan lakwa. Kote m devan mèt levanjil la. Ke lemonn envizib amèn amèn amèn. Kè yo kontan amèn amèn amèn. Sèl moun kè yo kontan. Sèl moun k ap bat men yo, sèl moun k ap aplodisman, se dyab, amèn. Nou santi tout dyab sa yo, amèn, amèn. Tout demon sa yo, se demon ki vin a maladi sa, se demon, amèn, k ap enjekte viris sa, amèn, amèn, kont sèvitè de Dye, kont sèvant de Dye, paske kòman pou yo ta di, pou legliz pa fonksyone, kòman yo ta di, amèn, amèn, pou moun pa ka bay lanmen. Gen de lidè ki kanpe, yo di konsa, Senyè, legliz la lè l tèmine, piga nou salye lòt, piga nou bay akolad, men Bondye, amèn, èske sa vyen de Dye? Paske lè kretyen reyini, lè kretyen ap pale, li di ke la paix de Dieu soit avec vous, ke la pisans de Dye kenbe w, ebyen nan lè sa Bondye, kote m sou jenou m nan Bondye, m pa konnen, amèn, amèn, ki kote vwa m ka pase, ki kote vwa m ka rive, men m konnen lapriyè travèse lè nyaj, lapriyè travèse montay, Lapriyè travèse lemonn envizib. Lapriyè travèse badi lisifè. Lapriyè travèse kalfou. Lapriyè travèse anba lanmè. Lapriyè travèse montay. Menm chè, amèn, amèn, amèn. Ou goumen pou nou nan fènwa. Ou goumen pou nou nan kolòn. Amèn, amèn, alelouya. Men gon moun, Senyè, maladi a gentan enfekte l. Men Senyè, doktè pa ka di anyen pou li. Doktè sou latè, avèk ti konesans pa yo. Amèn alelouya avèk ti kapasite pa yo, yo pa ka fè anyen senyè, yo pa ka di anyen, yo pa ka di yon mo, men se sèl ou menm doktè espesyal la, se sèl ou menm ki ka di yon bagay nan Ezayi 54 vèsè 17 ou di ke tout am fòje kontre twa sera san zefè, ou di nan 2 wa 6 vèsè 16 sa k avè nou an li pi fò pase sa k avèk mechan yo, ebyen nan lè sa Bondye chaken de pèp k ap koute m bay yon konsolasyon. Fè yo ret dan lapriyè, fè yo ret dan la kantik espirityèl, fè yo rete Senyè nan temwayaj espirityèl, fè yo rete an kominikasyon. Bondye, amèn. M konnen Senyè, pèp la fè anpil bagay ki pa bon devan je w. Y ap tiye pitit pou granmesi, y ap itilize gwo misil, y ap itilize gwo zam kont tout, amèn, peyi ki pi ba pase yo, lè grand pisans. Ebyen gade yon maladi ki vini Senyè, lemonn an brann. Sa vle di, m santi ke retou Kris la pa lwen rive. Amèn, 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 amèn. Alelouya! E chak zanmi, amèn, ki gen chans k ap tande emisyon sa, mwen swete, amèn, ke w prepare nanm ou, ke w prepare kò w, ke w prepare lespri. Pa di se kè mèt la bezwen, paske lapawòl di ke lòm kreye an twa dimansyon, lespri, lam e lekò. Menm jan Bondye ke egziste an twa dimansyon. Amèn, amèn. Papa, Pitit la, ki Sentespri a, ou di lòm kreye avèk resanblans ou menm. Enben, se sa fè w ka tande nou. Se sa k fè, amèn, amèn, nou ka apwoche devan w. Amèn, alelouya. Ebyen, Senyè, nou pa, nou, amèn, amèn, nou pa gen lòt anyen pou n ta di, se devan w, gade kote m abandone m, Senyè, m te ka fè lòt bagay, men m sou jenou m, m devan mèt levanjil la, m pran sak mwen, m pran, amèn, bib mwen, ki se katalòg, ki se ògàn di Senyè. Amèn, pou m apwoche devan w, men Senyè, nan lè sa, papa, touche yon pèp k ap tande m, touche yon moun k ap tande m, mwen yon moun k ap tande m, ki vle desi, ki vle pa, amèn, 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 pale Senyè, papa, touche l nan lè sa, fè gras avè l, kont maladi sa, Bondye, se le sang de Jésus ki ka efase maladi sa, paske w te di n pa bezwen pè, ou di kè nou pa bezwen kase pou bagay sa yo, ou di lè n, amèn, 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 lè n wè tranbleman de tè ap fèt, nou konnen w pa lwen pou vini. Lè n wè peyi ap leve kont peyi, nou pa, ou pa lwen pou vini. Lè n wè maladi ap tonbe, nou wè pèp la vle dekouraje, nou di gen yon lè ka pral rive, nou p ap jwenn chans pou n li Bib, nou p ap jwenn chans pou n al nan evanjelizasyon, nou p ap jwenn chans pou n al legliz, men se rès rezèv Bondye ki t anndan nou, Senyè, ka pral kenbe nou. Ebyen, chak moun ki gen yon rezèv espirityèl, Bondye kenbe l, fè l gras nan moman sa. Ebyen, Papa, gen moun k ap tande emisyon sa ki poko asèpte Jezi, men pandan l konekte, l ap tande emisyon sa, Bondye, mwen mande w touche l, Papa, fè l konnen se ou menm ki Bondye, fè l konnen retou, amèn, amèn. E ou menm ki poko gen Jezi, k ap tande m nan lè sa, sou emisyon N ap avanse espirityèlman, sou 8 29 2 18 61 28, amèn, amèn. Se yon gras ke Dye ba w fè, e bon travay n ap fè volontè, men se mèt levanjil la ki ban nou yon pouse pou travay sa. Si w poko gen Jezi, vin jwenn Jezi. Pa di dyab la ka ba w anyen, pa di lòt kote ka ba w anyen. Amèn, amèn, amèn. Men m ap, pandan m santi m la, m sou jenou m nan, Bondye ap konfime m. M santi gen de kle, amèn, ki te klete, amèn, amèn, pòt di sali, ki te klete pòt syèl la, amèn, amèn, pou retou Jezikri a retounen. M santi kle yo gentan prè, men yo pral ouvè kadna. M santi, amèn, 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 alelouya, le sang de Jésus. M santi, men amèn, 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 men gen zanj Senyè ki te nan antrènman avèk epe nan men, avèk klewon, lè mizisyen, amèn, zanj yo nan syèl la, men yo gentan prepare, men yo gentan prepare, men tout klewon gentan nan men, men tout mizik. Oh, papa, men tout kès, men tout batri, men tout bagay k ap pral desann pou kapab sone twonpèt la, la parole de Dieu. Oh, glwa! La parole de Dieu di konsa, gen de sou kout twonpèt. Premye kout twonpèt la, les morts en Christ va resisite an premyeman. Men amèn, amèn. Si ou poko jwenn chans, ou poko mouri, Dye fè w yon gras pou tande la parole de Dieu. Paske aprè lamò, pa gen la repantans. M santi m ap pale avè yon moun la k ap tande emisyon sa, ki p ap fè volonte Bondye. Amèn! Ke le syèl ap pale avè w nan moman sa. M santi gon moun k ap tande emisyon sa ki poko aksepte Jezi. Levanjil ap preche lontan. Levanjil ap preche lontan. W ap tande levanjil lontan. W ap tande levanjil lontan. W ap tande la parole de Dieu lontan. Le syèl ap frape pòt kè w. Pa di konsa ke pwoblèm ke w gen, si w vin konvèti l p ap rezoud. Paske la parole de Dieu deklare nan levanjil selon de Sen Matye, chapitre 28, vèsè 11, amèn, amèn. Li di konsa, Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués, je donnerai du repos. Amèn, amèn. Se Bondye ki repo, se li lavi a. Vin jwenn Jezi nan lè sa, se li menm ki ka kache w, ki ka pèmèt ou kont tout flewo de maladi, ki ka pèmèt ou kont tout obstak, ki ka pèmèt ou, amèn, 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 kont tout epidemi sa yo k ap rive. Ebyen, nan lè sa, Bondye, mwen mande w gras, mwen mande w kouraj, amèn, amèn, kenbe sèvitè w yo, kenbe sèvant ou yo, Bondye, kenbe moun, amèn, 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 m santi, amèn, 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 dezyèm kout twonpèt la, gen de jèn fi, amèn, ki pral trans, amèn, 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 pral kanpe devan Senyè pou yo rankontre w. Gen de jèn gason ki pral kanpe pou yo rankontre w. Gen madan marye ki pral kanpe pou yo rankontre w. Gen, amèn, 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 amèn. Mesye marye ki pral kanpe pou rankontre w. Gen de selibatè ki pral kanpe pou rankontre w. Amèn, amèn, alelouya. Men gen moun ki prè la, Bondye. Pandan m fèmen de zye m, pandan m sou, amèn, de jenou m, pandan m kanpe la, Bondye. Amèn, amèn, m ap entèsede kont le, amèn, amèn, kont lemonn envizib ki kanpe, k ap frape men, k ap bay aplodisman, k ap kanpe, Senyè. Oh, Papa, pandan moun sa ap tande e lapriyè sa, Bondye, touche kè l, Senyè. Amèn, amèn, pou l konnen se Bondye ki Bondye. Papa, pa kite, amèn, twonpèt la sone pou pèp la ta pèdi konsa. Bondye, frape kò l, paske se ou menm ki konn sonde ren, se ou menm ki konn sonde kè. Men Bondye, Papa, m santi, amèn, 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 retou è pwòch. Men Bondye, Papa, touche yon moun k ap tande sa. Touche yon moun k ap tande m nan moman sa, Senyè. Touche yon jèn gason nan lè sa. Touche yon jèn fi nan lè sa. Touche yon madan marye nan lè sa. Oh, alelouya! Alelouya! Mèsi Senyè. Ou menm k ap tande m la, ou menm k ap koute m la, m pa konn nan ki peyi, m pa konn nan ki andwa, m pa konn nan ki zòn, m pa konn nan ki seksyon ke ou ye. Oh, m santi lesyèl an brann. Bondye wè twòp voksal ke pèp la fè nan je l. Oh, Bondye wè twòp krim pèp la fè nan je l. Oh, nan Sòm 19, vèsè 9, li di pou nou gen krentif pou Senyè a. Yon jan ki san repwòch. Se tout tan pou nou gen krentif sa. Paske jijman Senyè a se verite. Li pa janm nan patipri. Ebre 12, vèsè 14, li di, Recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Oh, ou menm ki anndan legliz k ap koute m nan lè sa, ou gen yon frè ke ou pa di bonjou avè l. Ou gen yon sè ke ou pa di bonjou avè l. Ou gen yon moun ke ou di l bonjou an ipokrizi. Chanje ranje koze w paske twonpèt la pa lwen pou sone. Twonpèt la pa lwen pou sone. Amèn! M santi premye kout twonpèt la, men tout zanj yo gentan men nan men. Men tout zanj yo gentan fin fè repetisyon, men yo kanpe sou liy nan. Twonpèt la pral sone. Oh, papa, ou menm ki poko mouri, ou jwenn chans, papa, nan lè sa, w ap tande emisyon sa. Aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, paske retou Kris la pa lwen rive. Alelouya, glwa. Mèsi Senyè. Se toujou emisyon n ap avanse espirityèlman ke w ap tande sou 8 29 2 18 61 28. Avèk konbatan jenou an, votre ami évangéliste Louvens Jean. Ou deja konn prensip lan se pataje l avèk chakun de ami ke ou gen sou paj kontak ou ke l te kretyen l kretyèn li potko asèpte Jezi. Si w ta vle poze yon kesyon oubyen yon konsèy, yon ide, pa neglije tèks nou ki se nimewo beni sa 8 29 2 10 61 28 oubyen voye yon vos. Ou ka twouve nou sou WhatsApp. Kominike avèk nou, dyaloge, trè byen sa. Nou panse si w gon kesyon nou pa ka reponn li, men dèske n ap priye Bondye, Dye la, nou panse l ap ban nou pwovizyon pou n ba ou kanmenm. Paske pa gen anyen ki enposib pou li. Nan dènye tan sa, ou menm ki poko gen Jezi, pa neglije pran Jezi. Ou menm k ap viv yon vi ki pa nòmal avèk Dye, chèche ranje lavi w. Chèche viv byen avèk moun ki bò kote w la. Paske retou Kris la pa lwen rive. Ebyen, tande emisyon sa avèk anpil swen. Mèsi babay m ale a la pwochèn emisyon ankò. Alelouya! Mèsi Senyè.